li enpòtan, lè w vle konn fè balèn, si w pa konnen pati sa, pou w chèche yon moun ki konn fè ki pou montre w. E vrèman, m ap di nou mèsi paske nou chwazi m pou m montre nou fè l, ok? So, nou pral antre nan kalkil lan. Kisa ki kalkil lan? Kalkil lan se, an nou di, Deborah vle fè yon balèn. Pou Deborah fè balèn nan, avan l fè tout bagay, fòk li konnen konbyen li vle balèn li pral fè a peze. Ok? Aprè l fin konnen konbyen li vle l peze, aprè l fin deside konbyen l vle l peze a, kounye a la, li pral ka fè kalkil li. Se sa k fè nou wè nan kòmansman an, mwen te ap pale de pousantaj. Nou tout ki la nou gentan konnen konbyen pousantaj nou up to, nou ka itilize, konbyen nou pa ka depase. So, pou w konnen, lè w fin konnen konbyen ou vle balèn nan peze an, se la a ou pral rantre avèk pousantaj lan. Ok, m ap fè balèn sa a, l ap peze 20 ons. Sa se yon egzanp. L ap peze 20 ons, mwen vle itilize 9 pousan pafen ladan l. Kounye a la, akoz de Deborah konnen kijan pou l fè kalkil lan, l ap ka konnen, ok, konbyen wax l ap bezwen pou l peze, konbyen pafen l ap bezwen pou l peze, pou ba l balèn nan k ap peze 20 ons lan. Ok? Ke Deborah te vle fè yon balèn ki peze 1 ons, ke yo te vle fè youn ki peze 32, ke yo te vle fè youn ki peze 120 ons. Avèk kalkil sa, kalkil lan, pousantaj pafen an, w ap ka fè l. Ok? So se sa, e sa nou pral aprann nan dezyèm pati an, anvan nou rantre nan fè balèn. Ok?